manje ba w ankò. Ou konn moun sa? M la depi maten, m konnen, wi. Kiyès moun ye la? Mwen li menm, wi. Hein? Moun sa yon lè Gibi. E moun sa yo konnen moun sa? M konnen, wi. Kiyès li ye? Pitit a fi a sa ke kot fanmi al pran planin nan. Devan blan. Blan yo konsa yo ba yo mare diye fè tou, pa konn sa. Kouzin an m, wi. Kiyès li ye? Gibi yo te, wi. Kòman m rele? Kòman moun sa rele? Kouzin an m. Non, moun sa kòman l rele? Nanpwen? Sa yo. Matant an mwen. Matant w li ye? Kouzin a Baudelaire. E mwen di kòman m rele? Kouzin an m. La Baudelaire yo rete. Frè ou ye. Èske sa l ap di a se yon bagay reyèl l ap di la? Ah, ok. Ah, wi, m ki rele Nanpwen an. Li konn al vann patat, wi. Ou k manman l? Wi, manman l. Manman l mouri kite 10 an. 10 mwa li mouri, wi. Men kòy, fò kite nan gwo fòs la. Nan gwo fòs la yo ban nou manje. Epi nou fini. Manman Zege li menm, li te oblije mache ak tout pyès Zege, foto Zege lè l te gen 9 an. L ap montre moun yo ke pitit li pa t zonbi, sof ke pitit li te gen yon ti twoub mantal. Pitit li te kite lakay li, sa fè prè de 2 zan. Malgre li te fè anpil papye lakay kazèk, men yo pa t janm rive jwenn li. Li di jodi a se yon gran jwa li ye paske l rejwenn pitit li bak, malgre moun yo pa vle ba li l, anpil presyon, anpil pale anpil. Moun nan zòn nan fè konprann ke Zege se pitit yo li ye, Zege pa pitit moun Ench yo. Men jiska mentnan, poko gen okenn antant ki fèt, malgre madanm lan vini ak tout pyès yo, ak de nesans Zege. Non Zege a sòti nan zòn Gimbi, men pou madanm lan, pitit li pa t rele Zege. Zege li menm jiska mentnan, li rete atache bò kote moun Ench yo. Men moun yo fè konprann ke se zonbifye yo te zonbifye Zege nan zòn Ench, madanm lan ap montre ak de nesans Zege. Men moun nan zòn Gimbi yo, yo pa montre okenn pyès, yo di pyès yo pèdi. Men madanm lan li menm, li vini ak tout pyès li, li vini legal. Ann gade, medam, mesye. Se ti piti sa m t ap batize. Sa se frè. Se sa y di Givenson. Kote ti pitit la? Sa ki te mouri a? Sa se pitit li a? Non, sa se timoun li lonmen nan ki rele Givenson. Sa rele Ellen, sa se rele Sandrine. Sa se li menm. Li te gen 12 an fèt. Sa se pitit la lè li te gen 12 an. Li menm fi sa. Wi, li potko gen pitit. 12 an li te gen. Manman li mouri kite 10 an nan men l. Men se ou menm ki te leve l? Nan men m, li leve. Ok, sa se foto. Foto lè batèm, m te fè foto tout pitit mwen. Se demwazèl sa ou te rele Zege a? Men se kòman li rele? Gilniz Bernard. Gilniz. Wi, li ap gen sesi la. Ok. Anpil moun nan zòn nan te debake nan espas la pou te vin ba l presyon, di moun Ench yo se malfetè yo ye, se vin pran yo vin pran pitit la. Men konsa tou gen anpil moun, lè yo fin gade foto a, yo di mesye Baton nan erè, pitit la pa pitit mesye Baton. Men madanm Baton li menm li santi mal alèz paske li wè li te gentan ap viv a pitit li pandan 2 zan, li panse se pitit li ki te retounen lakay li bak, lè l vin tande se pa pitit li, li gen yon dlo nan je. Sa fè l mal anpil paske li te gentan adapte l a demwazèl la. Men moun yo yo menm yo fè konprann ke yo p ap gen pwoblèm pou yo kite l viv nan zòn Gimbi paske yn fwa ke li ansent yo p ap gen pwoblèm, men sof ke fò mesye Baton rekonèt ke li pa pitit yo. Jiska mentnan mesye Baton pa kwè, madanm Baton pa vle ba l verite a, yo di se pitit yo ki te mouri a laj de 9 an, li retounen a laj de 13 an. Men nou menm medam mesye k ap gade imaj la, kisa nou panse de reyaksyon sa? Èske se mesye Baton ki gen rezon oubyen èske se fanmi Ench yo ki vin rejwenn pitit yo bak ki gen rezon? Medam mesye, nou vle chak moun pote yon kòmantè nan videyo sa, paske se yon imaj ki pran tout rezo sosyo yo, ki fè ki konnen ke Zege se yon zonbi, yon jèn gason ansent li nan zòn Gimbi, men madanm nan li fè konprann ke pitit li pa t zonbi, medam mesye. Manman l mouri kite l nan menm a 10 zan fèt. Li te gen yon ti sè l ki fèt ki gen 1 mwa 4 jou fèt, li te gen 10 an fèt, manman an mouri, li kite yo nan men m. Sa fè m a chak foto sa, sa e batèm ti pitit la m t ap fè, m te fè foto lè batèm. Lè sa li te gen 12 an fèt. Li fèt 23 oktòb 1991. E dat sa li fèt. Ebyen, pandan nou wè sou Facebook, nou di bon, n ap fè rechèch pou nou jwenn ak moun yo, se moun yo ye, e se san nou, n ap chache lontan nou pa wè l, pou nou antann ak moun yo, pou nou tande kòman y ap pale, kòman y ap avè nou, epi pou nou konnen si y ap livre nou, n ap pran l, si y ap kenbe l tou, nou pa gen pwoblèm, men nou konn kote l ye, nou konn ki direksyon l ye, nou konn kote l ye, si n ap pote yon èd, n ap pote l, men nou konnen, nou wè l, nou konnen l la. Se sa k fè jodi a nou pran chemen. bò isit, n ale nan komisarya a, n ale nan komisarya a, kounya. Kounya la nou menm nou bezwen konnen, moun i nan men nan nou konnen se yon moun parèy nou. Nou vini nou pa vin chache i zanmi m. Nou vini nan yon dyalòg, nou vin nan yon dyalòg antre moun ak moun pou nou konnen ki desizyon epi kisa k pou fèt. Si nou ka ede i kote i ye a moun nan kenbe i nou pa gen pwoblèm. Si moun nan k bay gwòs la ap okipe i se madanm ni l ap jere i nou pa gen pwoblèm. Pase i te deja fè yon timoun, timoun i fè a nan men m nou pa konn papa i nou pa konn manman l. Se mwen k manman i mwen k papa i. Nou pa vini pou deran, nou pa vini vin reklame i pou nou pran i, pase i deyò lontan. Si yon moun te kenbe i, i depanse, pase jan w wè la nou depanse anpil pou li. Depi i fèt, i pa t, i te kòmanse, kon i kòmanse pou al chita nou remake i pa tèm. N ap depanse pou li, nou fè kabòkò, nou fè kay sen, nou peye. Bon pandan i pati ankò nou depanse yon lòt lajan ankò dèyè i, paske se san nou i ye, nou potko janm jwenn rezilta men pandan nou vin jwenn li sou Facebook, nou wè li, nou gen prèv, nou tcheke kote l ye a pou nou fè yon antann, men nou pa vini pou nou fè nenpòt aksyon, nou pa vini pou nou vin reklame i pou yo ban nou i, nou vini pou nou chita antann tankou se yon fanmi, se sa nou vin fè, nou pa vin fè pyès E ou menm mesye Baton, kisa w panse nan sa l di a? Ebyen mwen sa m panse.